m t ap travay, m te yon egare. Ou konprann? M te panse ke lè w ede yon fanmi, demen si Dye vle lè m pa gen fanmi ap kanpe avè m, pa gen sa cheri. Lè w ede yon fanmi, lè w pa gen, fanmi an se distans li ba ou, li kanpe byen lwen, l ap ri w. Ok, l ap ri w kounye a l ap pale w mal. Lè m voye mesaj ba yo sou telefòn, si m voye mesaj ba yo a 8 è, yo la 8 è nan maten, yo la pou yo ban m repons 8 è nan apremidi. Si w konprann sa m di w, wè kote vin ap imilye m. Ebyen, si se pa mari m ki te kanpe ansanm avèk mwen, moun t ap pale m mal, m pa t ap ka peye kay, m pa t ap ka manje. Ou menm ki pran tout reskonsablite fanmi, ou mete sou reskonsab ou. W ap pran pòz ou se tèt fanmi, piga w janm fè bagay konsa ankò. Fanmi w se mari w ak pitit ou. Lè sa pa bon, se mari w ak pitit ou k ap soufri ansanm avèk ou. Ou p ap janm jwenn yon frè, yon sè kanpe ansanm avèk ou. M pa di w moun pa ede frè a sè. Men moun sa yo twò sanwont, se pou tèt pa yo y ap goumen. Lè w pa gen yo p ap konnen w cheri. Pataje videyo a epi n ap wè nan lòt videyo. Abòne avèk paj la silvouplè.